Kouzen, kòman w ye? Anfòm, wi, cheri, e ou menm? Anfòm. Tou m vin nan, m bay vin mande w. Sa l ye la? Li ka di m pa gen non 500 goud m bezwen fè m kado. Epi sa k pou ta mennen w lakay mwen vre? Ah, pa vin ban mwen pòch mwen vini. Epi m pa gen anyen la non. Se yon nèg ki gen yon bagay pou l ban mwen k ap travay nan leta menm, demen si Dye vle misye mete m. Bank 3 0 demen si Dye vle m ap voye ba mwen cash pou. Konte sou ou wi. Ah cheri, m konn ba w manti. Mwen toujou pa nan bagay mansonj avè w cheri. Dakò bebe. Ya. Anyen poko tonbe. L ap tande l tande m di l ap voye kòb sou non cash mwen. Li pa janm voye l, li ban m manti fè m esklav telefòn chak jou. M ap gade toujou pou m wè. Bonswa kouzen. Cheri. An konsa ou pou manti, m vin dèyè yon bagay nan men w pa menm konn sa pou m fè l epi tou di w ap voye l pa mon cash men w pa janm voye l. Ah kouzin ou pran nan fab sa tonton ba ou a ou genlè pa tande kiyès ki prezidan se Jovenel wi. Ah ou gen rezon.